nouvo mennaj ou a, m kontan. M wè w te achte kiyès? M wè w te achte kilòt Victoria pou li, ti wòb, ti kikit. M vrèman kontan sa. Men kounye a se gwo bagaj w ap fè sèlman. Sèl sa k rete la kounye a m pa ko konnen. Ou genlè pitit la k poko fèt. M byen kontan jan w ap mennen vi w la, vi a bèl. Sè Janèt, ann antre dwat nan temwanyaj la. O kounye a e sè Janèt? Oh bon mwen ta abiye ou mete bagay tout nan tèt ou. Ann ale, ann ale, ann ale, ann antre dwat nan temwanyaj la. Wa, e men, m pa, e pa temwanyaj, m pa janm temwanye pou moun. M just ap esplike w yon bagaj, tande. Mwen di w konsa, m kontan pou ou. Si m kontan pou ou, fò m ka di m kontan pou ou. M pa yon ipokrit, ou pa konprann sa m ap di w la? M pa yon ipokrit. So, lè maryaj la, si nou envite m, m pa gen pwoblèm. M ka toujou vini. M pa konnen si m envite. E just sa. So, èske se tout bon bagaj sa m wè an? Kisa l ye la? Ou menm a Steph. E ou menm a Josmar? Mwen a Josmar, te wè m a Josmar? Non. Mwen menm. Ou menm mwen wè w a Steph wi. Ap jwe bèl mizik pou li. Men yo la m save yo wi. M wè w avè l wi. Ou pa t wè m a Josmar? So just reponn mwen wi ou non ou a Steph. E e e e e bodyguard e bodyguard k anlè a. E bodyguard ou a k dèyè w la. Oh oh. Oh fòl pwotekte mwen. Kijan bagay sa ye la? Bodyguard ou pa pale non, ou se, ou se, ou pa ka di anyen. So just reponn mwen kesyon, m pa vin pale de bodyguard. E sa, e banm di w, ou wè manipile a, se yon bagay ki tèlman di, li pa bon. Moun sa yo se machin ki frape yo. Yeah. On moun ki manipile a. Ou konprann sa m ap di w la? Like, m pa wè poukisa tout manti sa yo, bay verite epi sa fini. Poukisa w pa janm bay verite a Josma epi sa fini? Josma e coach mwen li ye wi, Bency. Konbyen coach ki gen la? Mezanmi woy! Mezanmi woy! Mezanmi woy! Kòman, pou, sa, sa pou fè tout coach sa yo? Ou genlè gen coach menm pou anal ou. Sa pou fè tout coach, pou ki sa pou fè, sa pou fè tout coach sa yo la? Non, tande, banm di w, tande, tande. M sonje tankou m te sot tonbe, epi lè fini lè m te sot tonbe a, se li menm ki te tankou, ki t ap just fè egzèsis avè m. Eben sa k fè w nou tou vin kenbe kontak? Ou wè w ap pran bagay sa o serye. Èske w wè m jan m pale avè w m pa janm pale avèk Josma konsa. E vre? Yeah, e coach mwen ye. Bon, mwen avè l nou gen yon disclose, nou pa coach ankò. M just ap chache yon nouvo coach. So sa vle di ou menm avèk Steph ou ansanm? Ban m di w. E Jezi te di Pyè konsa, lè yo te Galile ansanm yo t ap mache, li te di Pyè, kòk la va chante pandan twa fwa, e pandan twa fwa sa yo, ou va di ou pa t konnen m. Ebyen, sa fèt tou dènyèman. M ap pase nan yon live, m tande. Ok, Bency, tande, Bency, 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 Mwen menm, m pa konnen nonm sa a. Bency. Mwen menm, m pa konnen kilès ki rele Bency a. Mwen menm, ou fè erè. E pa t mwen menm. M te pase nan live. Ok, Bency, ou konn pwoblèm ou? E sa m di w, se manipilè, li pa bon. La m kòmanse fache. Sa k fè m kòmanse fache? Èske se pa t ou menm ki te dakò ou te di konsa? Non, pa rale zam, pa, talè, talè, pa, pa, pa rale zam. Li pa ka rale zam sou mwen, m pa fè anyen. Sekirite m nan pa bezwen zam li menm, li gen ponyèt pou sa. E vre, lè l pran bal, lè l pran bal l ap chofe mouda l, w ap konnen, w ap konnen l pa bay, li pa sesi, li pa sela, li pa, li pa bay. Lè nou te pale lòt jou a, tout bagay te konsilye, m te desann Ayiti a, ou pa t Ou pat dakò vre? Ou gentan tounen Etazini la? Wi m tounen, ou pa wè m lakaj mwen? M wè w nan kaj ou. Ou nan kaj, ou nan kaj ou vre. Se mesye sa, Jeannette e mesye sa, e mesye sa k anba a? Mesye sa se bodyguard mwen, m te kwè m di w sa deja. Ah, ok. Li pa renmen met mayo, se yon bodyguard kò teni. Steph! Mèsi my love. Mèsi chérie. Mèsi chérie. Voilà. So, ou tap mande de Josma. Men Steph voye ti flè pou ou, w ap di mèsi my love, mèsi cheri. Ou konn sa Steph di m? Ou konn sa Steph fè m? Steph vin la, l pa de koze l di m devan tout moun yo, mande moun yo la y ap di w. Steph di konsa, ou achte yon pakèt kado pou li, m wè yo. M wè yo, m di wow, nice. Ki bò w wè yo la? Ou t al kay Steph? Li t ap moutre yo, li t ap moutre yo. Ah, nan live? Ou pa t achte kilòt pou li? M pa t konn ba w boksè a slip. M te konn ba w slip tou. M te konn ba w boksè, m te konn ba w slip. Ou pa gen dwa wè nan kilòt lòt la. Pa fè sa, pa fè sa pou pa bay, pou yo pa di w gen gwo lide. Jodi a la, jodi a la pa moute mal. Pa moute mal non frè m. Ben si sa k gen la, ti mesye nou anfòm la? Nou poze la, nou poze la frè m. Sa k gen la? Nou poze la. Janet. Ou di m pa moute mal poukisa? Non, apa, misye ou konnen, chak moun a bodyguard yo la frè m. Janet gen bodyguard li la, epi mwen menm ma misye nan do m nan la, epi ou konprann, ba yo, ba yo, bagay yo vrèman, Yosma, bagay yo sere, bagay yo dandandan nan mitan la, Yosma. Bagay yo dandandan la. Kot bodyguard, kot bodyguard, kot bodyguard Janet la? Men l anlè, men l, men l, men l, men l, men l, men l sou live la wi. Men kaka. Bagay yo dandandan la. Bagay yo dandandan la frè m. Enben la, la pa la m non, m lage pye m wi. Men ok frè m, pa gen pwoblèm. Kòman? E Josma. E moun yo konnen m kounya a papa. Kòman sa? Moun yo, moun yo, moun yo konnen m wi. Moun yo konnen m frè m. Nan ki sans, nan ki sans, nan ki sans? Oh, moun yo konnen m wi. Ou pa sonje gon lè m te moute nan live ou. Moun yo te bliye m, moun yo pa t sonje m. Moun yo konnen m wi. Moun yo konnen m wi. Moun yo konnen m kounya. Jeannette. Enhen, enhen, li konnen m wi. Ah wè. Wi, li konnen m wi. Oh, li konnen, li konnen. Moun yo konnen m wi, frè. Bon, mwen m panse bagay sa te gentan fini do. Non, li te rele m, l ap kriye bagay. M oblije, m te oblije jere tout bagay, ou konprann? Li te strese. Sa w konnen l genyen? Li di l gon bagay lè l bwè l, li fè l bliye tout bagay nan mond lan. E vre, Jeannette? Li gen dwa wè, lè l bwè l, li gen dwa wè w la, l di w bonjou konpa. Sa vle di li, tèt li vin bagay. E li, e li l te bwè. Men li mande m padon, konprann, ou jere tout bagay. Jeannette, e vre? M pa kwè. An, li genlè bwè l ankò. Li bwè l ankò. Li bwè bagay la ankò. Li bwè l, li bwè l. Li genlè bwè l ankò. Li bwè l, li bwè l. Li bwè l. Li t ap pale byen la. Li genlè bwè l. Kisa l t ap di dèyè do m nan la? Pale non, Jeannette. Tankou tèt mwen, tankou wè la, depi talè m sot manje a, se kouche pou m al kouche, ou wè li yon ti konprime m sot bwè wi. E dòmi m pral dòmi wi. Tankou m te just monte avèk bodyguard mwen an, epi pou m te fè nou konnen mwen gen yon bodyguard, epi that's it, epi Bency, ok, jan Bency di a, m te rekonèt Bency. Se tankou Bency te vle, ou konprann, li toujou ap di w li pa rekonèt mwen, epi m te fè l kou a tou, ou konprann sa m ap di w la, e pa se pa t anyen. Paske Bency, lontan lè m te konn Bency, Bency se te coach mwen. Se sa k fè a. Ah, men se coach ou. Ah. Wè, wè, gon bagay, wè, gon bagay nou pa t konnen jodi a la. Tout moun aplodi, aplodi Bency mwen, silvouplè. Tout moun aplodi, aplodi coach Jeannette la, mwen tanpri. Ou coach li tou, Aplodi coach Jeannette la, mwen tanpri. Ou fèk sot di ou coach li, wi. Kòman? Mwen menm, mwen menm. Oh, oh. Manti, m pa t janm di yon bagay konsa. Mwen menm, Sekirite Jeannette la, pale mwen non. Fon ti pale mwen non. Li pa ka pale, li pa t tande yon bagay konsa. Li pa t tande m te di sa. Yo pa ban m sa pou m pale. M pa t di sa. Tande, Bency, m pa t di sa. So, kounya la. Lè w di coach, sa vle di kisa coach? Lè w di coach, li te coach mwen. Ok, coach mwen, tankou, lontan, m sonje lè m te Sendomeng. Lè l ap fè spò, ou ede l nan anal li. Ou bay. E sa l sot di la? Mwen ap pase sou kote. Li di l ap fè analiz.